Show Wake se yon moman kote ke n ap eseye reviv ansyen tan nan blag ansanm avèk devinèt. Bonswa tout moun. Nou gen ansanm avèk nou de bèl madam sou platfòm nan. E se kòman w rele manman? Marjorie. E ou menm? Mona. E nou se Rodniel Photograph Design, kote ke nou travay foto, videyo, epi nou genyen designer tou, nou fè design. Si toutfwa ou menm ou ta va bezwen pran yon sèvis konsa nan men nou, w ap kapab kontakte ekip nou an. Bon, kòm mwen te di l nan kòmansman an, se kote ke nou pral eseye reviv ansyen tan e nan blag ansanm avèk devinèt. Objektif lan se kisa? N ap bay yon blag. Se swa ke moun nan bay yon blag, nou menm se 3 devinèt n ap bay. 3 devinèt, e ou menm manman w ap bay? Yon blag oubyen devinèt? Bon, m konnen ou ka, ou konnen, ou konnen, sof. Bon. Ou ka deside. Non, ou menm se ou menm ki pou di si w ap bay blag oubyen si w ap bay devinèt, paske w ap ban m devinèt, mwen menm se devinèt m ap ba ou. Ah. Ok, m ap bay yon devinèt. Devinèt? E ou menm? Yon kont. Kòman menm? Yon kont? Yon kont? Wi. Ok, n ap kòmanse pa ou menm, devinèt pa w la se? Ki bagay la ou ka gade li, li pa ka gade ou? Ou ka gade l, men li pa ka gade ou. Foto? Bon, m prè pwa, m prè pwa. Miwa. Miwa. Ok. Mwen, m ap ba w youn. E, m antre nan dlo, men m pa mouye. M antre nan dlo, men m pa mouye. Lonbraj. Oh, lonbraj, menm si lonbraj la antre nan dlo, l pa mouye. Se pa manti. M antre nan dlo, men m pa mouye. E kounye a se ou menm k pral ban m swa devinèt oubyen blag. Men m la pran m. Men m la pran m. M prè pran wi. Ou prè pran? Se sa w sot di a, se lonbraj. Ok, dezyèm devinèt. E mwen, li gen 4 pye, li ka chita, men li pa ka mache. Ou menm? Li gen 4 pye. Li chita, men li pa mache. Tab. Se prèske menm bagay la, chèz. Oh, chèz tou, ok. Ou genyen youn? Tchoule m pase. Tchoule m pase. Pase. Genlè moun yo fò pase m. M prè pran. Rido. Ok. Bon, twazyèm devinèt, li gen plim, men li toujou mete rad. Men plim li pa ekri. Pou nou tou lè de. Ki gen plim? Men li pa ekri. Li toujou mete rad. Li gen rad sou li, li gen rad sou li, plim li pa ekri. Non? Dènye chans. M prè pran. E pou? Poul. Ok. Bon, e mèsi paske nou te patisipe ansanm avèk nou. Si nou ta gen yon konsèy, si nou ta gen yon konsèy ke n ap pote pou staff Rodnel Design lan, se kisa li t ap ye? Antanke moun ki nan jenerasyon avan nou menm, ki se jèn, si nou ta gen yon konsèy ke n ap pote, se ki konsèy li te ka ye? Bon, m twouve se yon bèl inisyativ e pou jenerasyon sa ki pran, yon tèl inisyativ, m te ka di. E mwen ankouraje nou avanse, e menm si nou konnen se pa tout moun, nou p ap rive atenn tout moun, men n ap jwenn yon kantite moun kanmenm ke nou ki rive e touche sa n ap fè a. E m konseye nou pa lese pase sa n ap fè a, pa kite de sa ki ta ka di ki negatif pou ki ta dekouraje nou, men avanse pi devan. Dakò, mèsi bokou. Bon, se toujou menm bagay yo. Se avanse pou nou ka atenn objektif nou. Sa nou gen pou nou fè a, pou li ka fèt, paske nou konnen kòmansman toujou difisil, men pa dekouraje, kanmenm n ap rive. Byen, ok, mèsi. Se te yon plezi pou n te gen nou avèk nou nan show Wake Click pou aprèmidi an. Ebyen, ok, mèsi tou. Dakò.